Zamaex gon ti pwoblèm a predestinasyon avèk pwofetize. Lè yon pwofèt pwofetize yon bagay, se pa yon destinasyon ke l ye. Se de mo diferan. Se oranj avèk pòm. Nou pa ka melanje yo ansanm. Bondye te gen yon predestinasyon ke l te fè, paske l se yon Dye ki pafè. Menm anj yo te kreye yo pou yo te viv pafè. Bondye pa t kreye Satan kankou wobo. Li te kreye Satan nan imaj li, pou Satan gen lib abit pou l fè chwa ke li vle. Menm jan Bondye te kreye nou tou nou menm avèk lib abit pou nou fè chwa ke nou vle. Sa se yon fòs ke Bondye met nan tout moun. Ou gen dwa chwazi fè yon bagay, Bondye pa ka fòse w pou pa fè l. Satan pa ka fòse w pou pa fè l tou. Sa se fòs ke Bondye met.